gon nòt ki sòti sou paspò diplomatik yo. Donk, m di, kòm m t ap suiv mwen poko abòde kesyon an. Donk, tout nèg senatè yo nèt, sof 10 senatè k la yo, se yo menm sèlman ki gen dwa a paspò diplomatik. Sa vle di tout lòt nèg yo pa gen paspò diplomatik, madanm yo, pitit yo pa gen bagay konsa menm. Donk, te gen, sa se youn nan privilèj ke nèg yo te gen lè y ap pati, yo gen paspò diplomatik. Yo pa pase menm kote avèk tout moun. Dezyèmman, lè yo rive aletranje, yo resevwa yon lòt jan, anbasadè oubyen moun ki la, yo oblije vin chache yo. Donk, pa gen sa pyès. Sa vle di, si nèg la pa t gen viza sou paspò nòmal li, li ka gen difikilte kounye a. Oke? Donk, men m bezwen konnen, lè yon nèg gen paspò, èske pitit ou tou, li diplomat, èske tout bagay sa yo, tout sa w genyen, pitit ou benefisye yo tou? M pa t ko konnen. Ou konprann? M konnen lè w marye. Si m pa twonpe m kwè tout fanmi lan gen. Tout fanmi, m panse paspò diplomatik. M panse m pa konnen non. Madanm, m a mande, gon moun m a mande sou sa pou m konnen. Paske lè sa m wè madanm nan, men m pa konnen si se fanm, tout pitit, tout bagay sa yo, si yo gen menm paspò diplomatik la. Ansyen senatè, ansyen senatè, pou ta ekri nou. Depite tou. Wi, ekri. Mande Pal voye l mwen. Kiyès? Pal, Pal voye. Ok, voye l pou nou kounye a la pou n konnen si lè w nèg senatè ou depite, si madanm ou, tout pitit ou, tout moun ou genyen, èske yo gen paspò diplomatik tou. Donk, yo retire sa. Mentnan, lè yo retire sa, ou ka entèprete l kòm yon atak. Men, lalwa di lè w pa senatè ankò, gon bann privilèj wè. Donk, li pa ka yon atak. Scoop! Ok. Dezyèm enfòmasyon ke m te genyen, men mesye, m te di nou sa lontan. M te di nou y ap retire sekirite nèg yo. Nou sonje? M te anonse sa. Yo retire sekirite ba nèg yo. Tout nèg nèt. Se atè de tout nèg nèt. Si yon nèg kenbe yon nèg kounye a, se li ki kenbe l, l ap gen pwoblèm. Yo, ale bay bagay konsa. Yo bay pran tout nèt. Wi. E yo transfere tout. Gary, si w pèmèt mwen. Oh, ale, vas-y, vas-y. Se yon diplomat. Oh, alèz. Diplomat k ap koute n Sendomeng. Mèt, se yon ansyen pwofesè. Donk, Gérilien Jean Louis, m salye w. Donk, li di tout fanmi la. Tout fanmi la? Wè. Ok, bon bagay. Sa vle di tout fanmi an pa gen ankò. Non, pa gen sa, paske, wè, yeah. Tout fanmi an pa gen ankò. Mèsi, pwofesè. Mèsi, pwòf. Mèsi. Mèsi, ok. Donk, kounye a, ajan sekirite yo transfere yo. Haïti Débat. Gade, gen yon senatè ki gen 4 ajan sekirite. Yo transfere tou lè 4. Epi kounye a, bon, nèg, sa m ap di an, e pa pou nèg ki konnen m te pale avè l la, non, m ap di l pou lòt. Paske nèg ki konnen m te pale avè l la konprann se li menm, e pa li. Kounye a, sekirite a di chèf la, yo gen lè transfere m. Misye di, bon, ki mele m? Sa m ka fè pou sa? M pa depite ankò. Yo voye w yon kote, degaje w ale, polisye yo te ye. Polisye ki te avèk depite ou senatè a, li te gen yon tretman de favè pa rapò a lòt polisye ki nan bagay. Ah wi, men byen si. Mentnan, lè w te nan inite espesyalize, ou te afekte a yon moun, Gédéon toujou ap pale. Li te toujou di, ou pa gen dwa gen nèg ki nan inite espesyalize avè w. Ou sonje lè misye konn ap pale, Marco, misye konn di sa, e misye di, si w pran nèg la, fò l tou sòti nan inite espesyalize a. E jodi a, nèg ki nan inite espesyalize ki te avèk, te depeche avèk senatè yo, gen pi fò nan yo, oubyen tout, lè y ap transfere yo, y ap tou retire nan inite espesyalize a. E lè w te nan inite espesyalize, ou te avèk yon otorite, yon depite, yon senatè, kounye a e nan komisarya w prale. Paske, lè w nan inite espesyalize, ou gen yon bagay w ap fè. E pa veye w ap veye moun, e pa bodyguard ou ye. E pa bodyguard ou ye. Donk, dans le cadre de ces transferts, lapolis vin gen efektif kounye a pou l bay plis sekirite e pou l mete operasyonèl plan ke yo genyen yo. Ou imajine w, konbyen depite? 117. Pi piti yo chak gen 3. Pi piti wi. Mesye sa fè konbyen la, Marco? 500 polisye, sa vle di 500 polisye. Se pa ti, e pa 2, 3 polisye pou bay sekirite. E pa di m di yo pa t gen dwa non, atansyon. Bon, yon dezyèm bagay. Twazyèm bagay m ta renmen di, mesye, depi 48 è, gon vals k ap fèt, nèg yo vle reprann negosyasyon. Yo fè de rankont, e aswè a, rankont yo ap kontinye nan otèl Petyonvil. Yo di m pa site non otèl la, m pa gen pwoblèm. Ok, men nan Petyonvil. Rankont sa k pral fèt la, li gen lè ap fèt san Paul Denis. Paske Paul Denis li menm, misye pa la. Men, gon bagay ki atire atansyon m. Nèg yo, je reprends l'information diffusée par Marco Val epi konprann les 27 candidats. Donk, 27 kandida, chak sa k ap rele prezidan pou di men moun mwen genyen, youn ap bay lòt kout ba, y ap met non moun nan lis. Donk, kounye a lè prezidan ap gade, epi li wè ansanm de kout fil li resevwa, si l t ap fè yon lis egzostiv, li t ap gen 27 e petèt plis. Donk, e san konte lòt nèg ki pa nan anyen ditou k ap tann, k ap chofe. Paske nou ka gen moun tou, e si chak moun ap bay moun, nou ka gen moun tou. Ok. E mwen bay yon enfòmasyon la, petèt nèg ki kapab ta demanti. Mwen p ap soutni kat Demalòg la. M p ap soutni l. M p ap rejte l tou. Kat elektoral ki te genyen an, sou sa nou tout t al vote a, pa gen yon kandida serye ki pa gen kat sa yo sere lakay yo. Tout kandida. Menm si se pa yo menm, patizan yo chaje kat sere. Ki eleksyon nou pral fè avèk nèg bagay sa? Enfòmasyon konfime. E pa bliye Gary, yo fèt depi nan 2005, 2006. Sa vle di, tranbleman de tè a vin pase aprè. Gon pakèt kat moun ki te mouri, yo gen tout sa yo. E pa moun vivan sèlman non. Moun mouri tou. A prèv, gon kandida k al nan eleksyon, yo gonfle chif la men wotè, kite mwen gen, gade sa yo mete yo, yo depase kantite moun ki te gen dwa vote yo nan sèten biwo. Ou sonje Marco? Donk, kat yo la. Ayiti. Ah, men si n vle fè yon eleksyon demokratik, m pa ka fè l ak kat sa yo. Pa bliye sa m te di avan non. E pa soutni m ap soutni lòt kat la non. Enben, fò, ou sonje sa m te di dènyèman, fò gen transparans pou kat sa fèt, pou pouvwa a li menm pa gen monopòl kat sa. Men an menm tan tou, lopozisyon pa ka vle, oubyen sèten nèg ki pa nan eleksyon, ki abitye pase depi nan premye tou. Paske gon trik pou konprann. Je suis candidat et m ap bay diri. M fè tout moun vin avèk kat elektoral yo, epi m kenbe kat la, epi m bay diri, m bay lwil. Nan chak kote m pase, m ap kenbe kat. Enben konsa wi, moun yo vin chaje kat nan men yo. Donk, w ap kontwole biwo, w ap fè biwo, moun ap vote pou ou. Se nan menm lojik sa pou n konprann gang ki pwolifere nan sètèn zòn, sètèn komin, paske nèg ki kandida l achte zam, l achte moun bandi pou l distribye bay, pou l distribye lajan ba yo, pou lè gen eleksyon, si misye ap pèdi nan yon biwo, misye voye nèg sa ak zam al kraze l. Lè nèg sa fin genyen nan eleksyon, li pran misye kòm ajan sekirite l 1, epi l mete l kòm ajan de sekirite nan palman an. E se lè nèg yo fè lòt krim, epi se lè sa yo vin idantifye ke se kriminèl yo ye. Donk, eleksyon an Ayiti se yon eleksyon de kat elektoral, zam ak bandi, epi lajan pou achte biwo. E konsa sa ye. Gen anpil nèg ki gon minimòm de popilarite. Men, kòmsi eleksyon sa n bezwen fè la ankò. Eleksyon grenn soulye, Evens Paul, wi, ki di sa. Yon eleksyon grenn soulye. Nou, sa pa enterese nou, nou menm pèp ayisyen. Pou n al nan eleksyon, pou pa gen transparans. Pou nèg achte bandi, achte zam, achte kat elektoral, kraze biwo, epi kounye a la, pou se eleksyon. Donk, tout bagay fèt pou sou tab la. M pral fini pou m di Marco. Il y a un assouplissement mesuré. Val. De l'opposition. Pas de l'opposition modérée. Opozisyon ke yo rele violente. Gon asouplisman, asouplisman mezire. Se mwen ki di l. Je dis bravo. Men atansyon. M pa vle anyen anba tab. Scoop! L'assouplissement ne peut pas être seulement un mot. Epi ki afè pè pèp sa a? Ki dwe manifeste nan konpòtman tou. Wi. Ki afè pè sa? Ou pa gen pou pa gen pou pè. Epi ce qui se passe actuellement dépasse Jovenel Moïse. Il s'agit d'Haïti. Si vous voulez rejoindre et montrer au peuple que vous êtes un leader. Ou pral sou tab la epi w ap di men sa m vle, men sa m vle, men kijan men kijan n ap fè sa, men kote n prale, men kote n prale, men kote n prale. Pa gen anyen ki pou fèt sou anba tab. Depi yon bagay fèt anba tab, mwen menm m ap denonse l. Paske, raple nou byen sa n di wi, tout sa n fè ak Jovenel li pa respekte l. Men si y ap sa w ap fè avè l, ou fè 99 pousan anba tab avè l, li p ap respekte l paske li pa fèt devan moun. Scoop! Sa fò fèt sou tab la. Si w vle Jovenel ale anvan manda a, vin sou tab la, di misye oke, ou pral anvan manda a, men kijan n ap fè, men kijan n ap fè, men fèy de wout ou mande a, men kalandriye ou mande a. Men w pa kapab vle negosye anba tab la avè l, epi apre sa, apre sa, epi w rele m pou di m, tande non, GPPC, ou pa bezwen di anyen non, nous allons faire un show médiatique. M pa dakò. M pa nan show medyatik. Se konsa l fèt isi, guys. Ki jan? Se sa k t ap prepare, donk je dénonce. Peyi a gen anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm moun rezoud. E jan Gary di l la, tout nèg ki vle negosye, al negosye. Men fè l trè klèman. Fè l trè klèman. E sa m te di la yè tou wi. Nèg ki ap pran pòz choute sou jounalis oubyen sou lòt moun k ap di pou gen dyalòg, epi yo menm, y ap negosye anba tab, yo pa vle moun konnen. Piga pèsonn konnen. E Gary sot di l sa la, bon, an jeneral, vrèman, depi w chita a prezidan an se an kachèt. E nòmal, li gen dwa pa respekte sa w di l yo. Paske se an kachèt ou chita avè l. Chita negosye avè l. Paske mwen menm, m tande nan enfòmasyon ke yo di prezidan di li pa atache a manda, li atache a dè refòm e l kenbe diskou sa jiska prezan. E Gary t ap di sa la avan yè, misye di pou yo ba li yon kalandriye reyalis. Reyalis, ya. E l ap respekte l. Kounye a, pou nou di misye p ap respekte l, e lè nou fin ba l kalandriye a. Kòm misye mande yon kalandriye reyalis, an nou bay misye yon kalandriye reyalis. An nou chita, an nou fè deba sou tèm de referans n ap mete anndan pwogram sa, anndan kalandriye a. Epi lè sa a, n ap konn sa n ap fè. Men si se pou kòmsi nèg al chita negosye pòs. Kòmsi jan pèp la ap soufri la, mesye, pou n ta kontinye fè kòb sou li toujou menm jan an. Sa pa ka fèt. Bon, mwen menm panse ke, ou wè bagay sa, mwen m ap fè yon reyaksyon sou enfòmasyon Gary a. Kesyon d'assouplissement de l'opposition dite radicale. Sa k rive la, m panse se ta dwe yon egzanp pou tout jèn e tout lòt politisyen tou. Lè w ap fè politik, konnen ou oblije met sa nan tèt ou. E si w pa genyen l kòm kapasite, si w pa kiltive l kòm valè, fòse tèt ou pou gen sa. Di tèt ou ke lè w ap fè politik, la vrè politik, fò m fè presizyon sa, w ap fè l pou peyi. Paske politik la se syans pa ekselans ki òganize sosyete a. Tout sa gen kòm pwoblèm ki gen rapò avèk sosyete a, Donk, fò l gon jesyon rasyonèl e jesyon, li ta dwe gon jesyon rasyonèl. E jesyon sa, sa k ap fè l? Se politik la k ap fè l. Nou gen de pwoblèm sosyo, de pwoblèm ekonomik, men ansanm de pwoblèm sa yo, moun ki pou anbrase yo, aktè ki pou anbrase yo, se de moun swa nan pati politik ki konstate pwoblèm yo, ki reflechi sou yo, ki mete yo nan yon ajennda. E si aktè sa yo vin rive o pouvwa, yo pral transfòme yo an politik piblik. Pa egzanp, moun ki nan opozisyon yo, gen de pwoblèm ki gen nan sosyete a la, de pwoblèm de tout sòt, ta sipoze gon yonn ou de selil de refleksyon k ap fèt sou pwoblèm sa yo, e pou wè gade kòman, kòm y ap batay, piske politik la al vize la prise du pouvoir, e lè w rive, kòman w pral jere pwoblèm sa yo nan 5 an ou genyen e si w ap gen plis, m pa konnen. Men, lòske w ap fè politik la kòmsi gon yon seri de liy wouj w ap travèse, lè w ap di kesyon dyalòg la sa pa egziste ditou, mwen menm pèsonèlman, m ta ka mande yon moun ki gen konpòteman konsa, èske se eksprè l fè oubyen l pa konprann? Paske gen nèg isi ki gen dwa konprann epi fè eksprè. Kòm batay politik isi, se pa de batay ki vize le changement de cette société. Se pa batay ki vize transfòmasyon sosyete a, nèg la, bon, li menm jisteman ap fè yon batay la pou gon taboula raza, pou gon tranzisyon.